Nou an dirèk Koray, jan w ap gade la, nou live, pataje live la, sa se yon kay ki efontre. Se kay mesye Francky Alphonse, sa se kay madanm Marilène tou ki efondre, anpil dega fèt, pa bliye pataje live la, si w fenk branche, w ap swiv Vizit Koray e w ap swiv tou DJ Bloka, Johnny Belance, live, nou an dirèk vil Koray, la nou devan legliz la, men ni. Sa se plas piblik la. So, n pa ka pale, n pa ka pale. Bagay yo terib, bagay yo terib. So, tout moun sou tansyon la, mwen menm mwen sou tansyon paske m gon neve m la ki vrèman grav la. So, m fè sakrifis la kanmenm pou mwen ka fè moun ki pa la yo viv sa k ap pase, pou wè sa k sot pase la. E aktyèlman la, se devan legliz lan nou ye, ou ka wè sa. E legliz lan ki kraze, m mèt di ki devan ki kraze la. E bon, popilasyon sou tansyon, tout moun, tout moun, tout moun oblije rete deyò, tankou e premye prensip la se tout moun ret deyò paske ou pa konn kilè l ap pase, se yon katastwòf natirèl li ye. E pa gen yon nòt ki di ke men tan, konbyen tan l ap fè, men konbyen tan l ap fè, se yon katastwòf natirèl. E sa se plas lan, jan w ap gade a la, so, ki gon pati ladan ki kraze. Ok, ou menm ki fenk moute, so w ap swiv Vizit Koray, so pataje l, fè yon lòt moun viv sa k gen Koray, fè yon lòt moun viv kòman sa te ye, kòman sa fè, ki chòk sa fè sou popilasyon an. E nou anba toujou, m panse nan kèlke minit n ap moute anlè pou nou al fè w wè konbyen moun e kantite moun ki kraze, kòmsi m te ka di konsa, ki frape, ki gon pwoblèm kèlkonk. Gen moun ki gen pwoblèm konsyans yo ki pa alèz, ki pa ka pale, so, ki menm ap pipi sou yo, fè bezwen yo sou yo. Bagay yo terib, bagay yo terib, bagay yo terib. M pa t konn si, m pa t konn si, m pa t konn si bagay sa se konsa l te ye, paske se premye fwa m andire kèlke chòk sa yo, paske m pa t Pòtoprens 12 janvye. Men pou m byen di w, sa se 12 janvye pa moun Koray, paske se premye fwa yon katastwòf sa pase epi gen kantite moun sa yo ki gen pwoblèm sa yo, ki gen pwoblèm sa yo. E n ap toujou an dirèk, e san la non. Nan m pa ka moute non. Jan m wè a ou pa ka moute non. Ebyen ale, ou mèt ale. W ap vin jwenn mwen nan wout. Pataje, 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 fè moun, fè moun, fè moun, fè moun, fè moun, fè moun, fè moun. Nou menm ki pa gen kontwòl moun Koray sou tag li anba l epi m ap fè w pale avè l rapid. Ou menm ki pa gen kontwòl yon moun lakay ou, so se jis ekri non l la. Epi ekip la ap fè w wè l, ekip la ap fè w al lakay li, ok. E moun ki dèyè kamera se Séjour Dumort ki se youn nan ekip Vizit Koray la. E lòt nèg yo devan, lòt nèg yo devan, lòt nèg yo devan, menm ki ta renmen wè pi devan. Sa yo gen? Mesye, pandan m ap di bagay sa vire otou an, pa mande yon nèg ki te kouche kòman sa ap pran. Yo mesye, mesye m kouche, ou di dòmi mafya, mwen m leve, m leve, li lopital la. Oh, ponyèt misye, li bare la, ponyèt li fann la. Bon, m pa konn si l kase. Mesye, m leve. M leve men kòm dabitid depi m leve men m pa tou leve sou kabann nan, m tou ret kouche. Kounya lè m kouche men, lè m kouche men, epi m santi l. Pandan m santi l m pa leve. Leve m leve m tou kenbe mi an konsa. Bay si lakay la tonbe m ap mouri frèt. Paske se nan de mi, antre de mi m kouche. Yo! Lè m wè bagay sa boulvèse vre pandan m pral leve konsa epi gon yon amwa k tonbe sou mwen pip! A tout sa wè, a tout sa e grafonyen grafonyen m, m jere may mwen. Mafya oo! Kiyès? Non. Se Gérald, bon m pa ka rele l. Non. Imlè, Imlè, m ta pral rele w la wi chèf, men m konnen m te sou tansyon m potko ka rele w, m potko ka fè w wè sa k gen la. E monchè, monchè, monchè o, bagay yo terib, bagay yo terib. Bagay yo terib Imlè menn. Mezanmi. Monchè o. Sa kap bay nèg sa yo. La map fè moun yo viv. Wi, map fè moun yo viv bagay la men. Mwen wè byen pwòp, ou pa gen anyen non. Mwen mwen frape m atè. Anpil kay kraze. E nou Kafou Waf la, nou nan ri mitan, so e konsa l ye, Kafou Waf. E pou langaj pwòp lan ki se ri Amiral Kelly. So sa se la BNC an shop kay mesye Jean-Marie, madam Jean-Marie. E sa se la ki nan eta sa la, ki nan eta sa. Ok, sa se kay madan Koulibaly, yon bagay konsa, m pa fin twò konn non an. Ouf! Nou pap ka rete twòp non, senpleman n ap fè w viv sitiyasyon an, kòman tansyon an ye, paske nou konnen nou menm nou gen bagay pou nou jere, nou pa ka twò rete live paske nou gen fanmi nou ki pa twò byen, epi nou gen lòt kèlke bagay n ap jere. Ok. Jérémie oubyen Pestel avèk Pestel. Bondye beni w. Se konsa k mal pou pale si Toto mouri. Dirèk la, wi. La, wi, men. Ba, ba. Eh?